Nou tout merite lanmò. We all deserve Nou tout merite lanfè. death. We all deserve hell. Men pri lanfè la te peye a la kwa. But the price of hell was paid at the cross. Se sa k fè m toujou di, That's why I always say, pa gen pèsonn there is no one ki pral nan lanfè who will go to hell paske yo pechè. because they are sinners. Pèsonn pa pral nan lanfè paske yo pechè. No one will go to hell because they're sinners. Si moun ta pral nan lanfè paske yo pechè, If people will go to hell because they're sinners, lanfè t ap ranpli, hell would be epi syèl la t ap vid. filled and heaven would be empty Paske tout moun pechè. because everyone is a sinner. Moun pa pral nan lanfè paske yo pechè. No one is going to hell because they're sinners. Moun pral nan lanfè paske yo refize People are going to hell because they refuse lagras, the grace, le don the gift, gratuit qui a été donné. Free gift that was Kesyon lanfè a regle a la kwa. The question about hell was handled at the Jezi cross. fin peye tout bagay pou ou. Jesus paid everything for you. Now all he says is, I'm gifting it to you. Li di m regle tout bagay la pou ou, kounya m fè w I handled everything. Now I'm gifting it to you. All you have to do is accept it. Tout kado se yon òf. Because all gifts are offers. Kado se yon òf. All gifts are offers. Lè w ofri yon moun yon kado, When you offer a gift to someone, li ka di w non. they can say no. Moun pa pral nan lanfè paske yo pechè. People are going to hell because they're sinners. People are going to hell paske Jezi regle kesyon lanfè a. Because Jesus took the hell. Epi kounya l ofri yo lavi etènèl. Now he offers eternal life to you. Epi yo di, m bizi. And people say, M pa gen tan. I'm busy. I don't have M pa kwè nan bagay sa yo, time. I don't believe in that, et cetera. Et cetera. Pèsonn pa pral. E sa k fè m toujou di, That's why I always say, m gen enpresyon I'm under the impression nan lanfè that in hell, pral gon gwo siy there'll be a huge banner, ki make, billboard that says, Bienvenue au royaume des imbéciles. Welcome to the kingdom of the stupid. Sispèk nan lanfè pral gon gwo siy k ap make, I believe in heaven there'll be a huge billboard that'll say, Welcome to the kingdom of the imbeciles. Paske pa gen pèsonn. Because there's no one Si yon moun, that if anyone, ou merite lanmò, you deserve epi yon moun death, fè w vin fè w kado l gratitman, and somebody gives you life epi w freely, ou vire. and you turn and ignore it. Ah, monchè, menm si w gen doktora, Even if you have ou se yon moun ki sòt. a PhD, you're stupid. Menm si w gen plizyè metriz, If you have many ou se yon moun ki sòt. master's degrees, you're someone Èske w tande sa m ap di a la? who's stupid. You hear what I'm saying? Pi gran konesans ou ka genyen, The best knowledge you can se pa own konesans entèlektyèl, is not the se intellectual konesans knowledge, espirityèl. but the spiritual knowledge. Ou gen dwa entèlektyèlman fòme, You may be trained men espirityèlman inyoran. but ignorant Se sa k fè spiritually. Labib di Dye, That's why the Bible san says, tenir compte des temps God knew that the d'ignorance, time of ignorance annonce à tous les hommes was announced, proclaimed to all qu'ils aient à men se repentir. that it is time to Jérémie repent. dit, Jeremiah said, que le fort May the wise ne se glorifie pas de sa not force. glory in their Que le riche wisdom. May the ne rich se glorifie pas de sa not glory richesse. in their wealth. Que le sage May the wise ne and se strong glorifie pas de not sa glory sagesse. in their strength. Mais que celui qui veut se glorifier But the one who wants se to glory glorifie does do d'avoir so la connaissance for having the knowledge de connaître, of knowing d'avoir la sagesse de connaître the wisdom of que knowing je suis l'Éternel that des armées. I am the Lord of hosts. Si yon moun pa gen la connaissance de l'Éternel, If somebody does not have the knowledge of the Lord, ou vrèman pa gen okenn konesans. You truly have no knowledge at all. La vraie connaissance, The true knowledge se rendre compte is to acknowledge ke ou se yon pechè that you are a sinner e Kris vin mouri. and that Christ came to die for you. Et en ce dimanche de Pâques, And then this Easter Sunday, il vous offre le salut gratuitement. He offers you salvation free of charge. Tout ce que vous avez à dire, All you have to say is, c'est oui Seigneur, Yes, Lord, je l'accepte. I accept it. Epi etènite ou chanje. And your eternity changes. Your eternity, your destiny will change. Nou bese tèt nou. Let us.